gen lajan nan men l, gen de bagay ki primòdyal li ka fè ak lajan ki nan men l lan. 1, li ka depanse l, 2, li ka envesti l. Men, èske ou te konnen gen yon diferans ant depanse lajan ak envesti lajan? 1, ou pa t konn sa? Ebyen, rete nan videyo sa a pou kapab aprann yon bagay pou lavi. Nou nan PHO, avèk yon kamera e yon mikwo, nou vin ede tout moun k ap swiv nou yo aprann bagay pou lavi. Sonje, mwen te di nou gen de bagay ki primòdyal ou kapab fè ak lajan k nan men w nan, se depanse e envesti. Lè ou depanse lajan, se lè ou itilize lajan ki te nan men w lan pou w achte bèl machin ki te nan lespri w la. Bèl rad ou te anvi mete pou anivèsè zanmi w lan. Bèl tenis ki te nan pye zanmi w lan. Lè sa a, ou satisfè bezwen imedyat ou. Lajan an fin itilize, li pa retounen. Sa vle di, lè ou depanse lajan, ou jwenn yon bagay ki ba ou satisfaksyon oubyen itilite. Men, lajan an pa retounen ni li pa ogmante. Tandiske, lè w envesti lajan, se lè w itilize lajan ki te nan men w lan nan yon byen oubyen nan yon aktivite ki ka pwodui plis lajan nan lavni. Objektif prensipal envesti se fè lajan ou grandi oswa jwenn yon retou pozitif sou envestisman ou te fè a. Envestisman ka fèt nan divès domèn, tankou mache finansye a, biznis, byen imobilye, oubyen edikasyon ak fòmasyon pwofesyonèl. Aprè w fin gade yon videyo konsa, li rete kounya pou pran yon desizyon. Se abòne ansanm avèk paj mwen an. Ale sou Facebook, tape PHO epi abòne. E nou sou YouTube la tou, tape PHO 163 epi abòne. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo.